Hola, hola mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a se yon plezi pou Chantal tounen avè nou ankò nan yon nouvo videyo. Ok cheri m yo. Avan nou ale pi lwen nan videyo sa cheri m yo pou nou wè tout detay, n ap pwofite moman sa pou nou di mèsi avèk chak grenn abòne nou yo, mèsi avèk ou menm ki toujou like, ki toujou kite yon kòmantè pou nou, ki toujou pataje videyo yo, yon gran mèsi. Ok cheri m yo, menm k ap gade nou la pou la premyè fwa ki poko abòne, nou envite w fè sa kounya ou p ap regrèt. Ya cheri m yo, jan ke nou ap gade a la, m gen yon gwo très devan tèt mwen, m ap detrese l, tout tèt mwen la li penyen gwo très. Ok cheri m yo, mwen leve two ta pou m al legliz, mwen gentan wè li two ta, m p ap gentan detrese tout cheve m pou mwen boukle yo. Mwen sèlman pran yon mouchwa, mwen mare dèyè a nèt, nou jan ke nou ap gade a la, epi tou mwen kite gwo très la, mwen pral fè yon stil ansanm avè l, ok, ki ap rete l byen bèl, moun p ap wè si mwen penyen, si lòt yo pa penyen, tout sa, ok cheri m yo, ki ap parèt byen bèl, jan ke nou ap gade la yo tou boukle cheri m yo, ok. M ap just defripe yo on ti kal pou yo kapab fè devan pou l parèt ponpon, kòmsi anpil. Ya, pou li kapab parèt byen bèl cheri m yo. Ok mes amours. Ya, apre sa, sa ke mwen pral fè, mwen pral fè yon ti dan frans bò tèt mwen pou yo kapab parèt byen bèl, se kòmsi mwen te penyen, ok. Lè ou prese, ou pa gentan penyen, pèlè ou kapab ou gen yon randevou, se swa li gentan two ta, ou kapab fè yon stil ansanm avèk cheve w, ya, jan ke n ap gade a la. Sa se jèl Linasa ke li ye. Mwen, tout sa ke m ap sèvi, mwen sèvi avèk bagay natirèl nan cheve m. Mwen pa mete okenn pwodui chimik nan cheve m. Ok cheri m yo. Ok bebe m yo, mwen pa two fò. Mwen deja di nou sa. Pou nou pa vin pou mwen anba kòmantè. Mwen pa two fò nan dan frans. Se moun ki konn fè pou mwen, mwen pa two fò. Ou menm si ke ou fò, ou konn abitye fè l pi byen, ou ka fè l pi bèl pase m, ou kapab fè l. Pero, mwen menm mwen pa two fò nan fè dan frans. Men mwen m ap fè jan ke mwen kapab, jan ke m kapab, ya. Ok cheri m yo. Ya, si ou prese, ou kapab fè l konsa. Bebe m yo, m ap tou pwofite di nou ke mwen gen yon ti videyo pou ke m pral lage pou bouton. N ap wè bò figi m nan li chaje avèk bouton. Li gen, li pa tèlman chaje non. Li gen kèk ti bouton ladan l. Talè la lòt semèn n ap wè li parèt byen bèl. Ok cheri m yo ya. Men kòman ke dan frans lan sòti, mwen te deja di nou, mwen pa two fò. Wè jan ke yo parèt byen bèl, li byen byen boukle, ok, yo parèt byen bèl. Pero menm mouchwa saten m ke mwen pa gentan jwenn, mwen mare l avèk ti mouchwa sa, e pou m abitye mare cheve m avèl. Ok cheri m yo, ya, pa gen moun k ap wè si m pa penyen la. Sa ke nou wè? Ya bebe m yo, si nou wè li parèt byen bèl, menm jan ansanm avè m, ok, nou va kite li nan kòmantè pou mwen pou nou di kòman ke nou wè. Pa bliye, pataje, like, epi kite yon kòmantè pou nou. Ya bebe m yo. Jan ke nou ap gade a la, jan ke m te di nou, figi m chaje avèk bouton. M pa mete makiyaj nan figi mwen. Figi mwen senp. Talè n ap wè figi mwen byen bèl avèk yon ti resèt ke mwen pral lage pou nou. Ok bebe m yo, pa bliye like, pataje, kite yon kòmantè. N ap wè ankò nan nouvo videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye cheri m yo.